Kòman sa ye? Kòman travay la ye la? Bon, nou la, n ap batay paske se yon batay, se yon konba. Yon konba rèt yon konba. N ap konba pou kanal la. E kote nou jwenn motivasyon sa a? Paske m wè nou trè fouge, alòske tout moun konnen ke nou pa gen anyen kòm sipò deta. Kote nou jwenn foug sa a, mesye? Bon, nou menm, foug la nou jwenn li, se nan konsyans nou, detèminasyon ke nou genyen, epi vizyon nou. Paske kanal la pral itil nou, paske nou grangou e kanal la ap itil tout moun. Paske kon kant ou gade ke levanjil, sa vle di pwotestan, ke vodouyizan, ke katolik, nou tout grangou, nou tout dwe manje. E nou wè si nou lage vant nou sou kont dominiken sèlman, monchè bagay la pral di pou nou. Lè w wè se pa nou k ap pwodui sa, se yon kalòt Abinader ban nou nan figi nou. La a, sa l fè a, nou pa regrèt non, paske l louvri zye nou, paske nou wè peyi Sendomeng nan. Se o detriman de nou li ye, li pa nan avantaj nou, se kounye a nou wè pou priz sa nou pran la. Se pou rezon sa nou menm etan done kòm sekretè seksyon kazèk Gwo Mari Bawo, nou di ke nou la, nou vin sipòte peyizan yo. E kanal la fèt sou seksyon pa nou. Sa vle di nou granmoun lakay nou. Se anwo kadav nou pou Luis Abinader pase pou l bouche kanal sa. Pou kanal sa ta kanpe fòk nou ta mouri. Pou nou menm fòk nou ta mouri. San lòd ak lòd. Fòk nou ka mouri. E travay la ap kontinye la, e nan ki nivo nou ye la? A konbyen pousan nou ka evalye travay la jiska prezan? Bon, mwen menm. Paske mwen nou travay maten, nan nwit, mwen pa gen poz ditou. Bon, pou nou menm, m pa ka fin di nan konbyen pousan ke l ka ye. Paske m pa mye plase pou sa. E mwen menm se siveye moun pou pa rive sou dominiken yo. E tou, veye dominiken yo ki ta vle pile sòl nou an. Ke ki pap kapab, se yon kadav nou pou y fèt, menm ke nou pa gen sipò, paske m pap sere di sa, nou pa gen sipò, nou pa ankadre, paske se yon travay n ap fè volontè, n ap goumen pou patri, pou drapo nou, e se sa k fè nou di, e nou di klè ke Abinader se pou nèg ki la, Abinader pa te, e pa li ki te ini Dominiken pou viv avè Ayisyen, e li mèt fè sa l vle, Dominiken Ayisyen se 2 peyi ki la pou viv ansanm, pa gen sa k ka enpeche yo viv ansanm. Men sa ka rive l pran kanal la pou l fè kapital politik li, nou pa gen pwoblèm avè l, men sa ke l panse a, ti gwad sa yo li lage pou vin entimide nou, avyon de gè, cha yo, likoptè yo, sa pa ka souke nou. Nou prè lavi ou lanmò. Paske nou menm, m pa ka di pou lòt, men pou ajan sekirite seksyon kominal Wo Baribawo a, nou prè. Ke sa ak dan, ke sa ak zong, ke sa ak kout pwen, ke sa ak manchèt, ke sa ak zam, nenpòt jan li vini an, n ap defann nou kòmsadwa e pou nou mouri pou kanal sa, li reyisi. E kanal sa ki fè pil tole sa, raple moun k ap tande w, k ap gade w la, ki enpòtans li genyen? Bon, kanal sa li gen anpil enpòtans, ni pou tè chèch yo epi ni pou tè lagon yo. Lè w ap gade, tout rivyè nou gen pou nou awoze yo, awoze yo prèske yo fin chèch, pa gen dlo. Lè w ke ou fè simigèl, ou plante diri, ou ka jwenn yon ti dlo, sa se ti dlo ravin. Kon w fin fè simigèl, ou fin koupe tè chèch, ou fin plante diri a, diri a pèdi pou dlo. Tandiske masak la, fò yo pran 11 priz. E tandiske gen yon akò ki di bay yo se ekitab yo ta ye, fò si yo pran 11, nou ta dwe gen 11. Men, jodi a nou pran ti dlo a nou pran, se yon lòt dlo yo ranfòse a, yon ti dlo yo ranfòse a avè l wi. Sa yo pran la, se yon dlo y ap ranfòse avè l. Pou wè dominiken estomake konsa. E si nou di n ap pran 5, 6? Kòman yo pral santi yo? E fò nou pran paske nou pa depan de dominiken, nou se yon pèp ki pran libète nou, nou granmoun lakay nou, dominiken pa ka pase nou lòd, menm ke nou konswa gen yon akò ki te siyen e nou respekte akò a, se yo ki vyole akò a. Men nou menm, etan done kòm sekirite kazèk seksyon kominal Womari Bawa, kanal la revyen de nou anpil, paske se lakay nou, lakay nou, li revyen de nou. E se sa k fè, san o dènye de gout san nou, pou kanal sa pa ta fèt la. Menm ke nou ta di ke ajan bsap yo ta deplase nou, nou pap deplase. Non, nou pap deplase. N ap mouri la ak popilasyon. Nou pap deplase. Paske kanal la revyen nou de dwa. Se lakay nou. Menm ke gouvènman te kòmanse l, Jovenel vin mouri, ou wè pèp la pran la relèv pou yo fini l, nou pa mande dominiken. Nou pa mande l. Sa l fè li mèt kontinye fè pou peyi l, nou pa mande l, nou pa mande l favè. Pa gade nou, sa pa regade l. Li gen twòp kont pwoblèm pou li rezoud lakay li. Sa pa regade. E si Abinader pa pran prekosyon pou kanal sa, fyèl li ap pete wi, lanati ap kondane l wi. Fyèl li ap pete wi. Fò li fè wòl li ak Ayisyen. Paske tout espri yo n ap konvoke yo, e lanati, n ap priye dèyè, n ap fè tout sa nou konnen. Si li pa kite nou an repo ak kanal sa, fyèl li ap pete. E li mèt make sa. Li gen yon chaj. Pa jodi, pa demen, l ap peye sa l fè la. Sa l fè la, l ap peye l. Paske se pou l konnen klè. Menm jan l gen bouch pou l manje, li gen yon nasyon l ap jere a, nou menm se yon pèp. E yo menm, menm rasin yo pa gen, menm orijin a yo pa konnen. Menm orijin a Dominiken. Dominiken se menm pe, son, bon nou pral fè sa k rele, nou kòmanse demoutre yo sa k rele inite tèt ansanm. Si nou, e kounye a yo wè, nou wè nan erè nou te ye, lè blan an, lè dominiken tout ap mete nou fas a fas la, nou wè ki pwoblèm li ye. Atò li, nou ini. Se sa k fè, l ap lage tout sa li kapab pou li dezini nou. Men, premye, dezyèm batay la, gen lè libète peyi Dayiti se kòse la. Nou te fè yon premye endepandans, la ap gon dezyèm endepandans. Sou kanal sa pou gon dezyèm endepandans ki pou fèt la. E tout lemond wè klè l ap fèt la. E nou kwè. Nou pa gen gwo materyèl, yo mèt fè sa yo vle. E yo kwè nan gwo cha, yo kwè nan avyon, yo kwè nan elikoptè. Men non, nou pa kwè nan sa yo. Nou kwè nan sa n pa wè yo, epi nou kwè nan fòs fizik nou, n ap avanse. E sinon, travay la li mistik tou. Batay la li trè mistik. Se nòmal! Nou pa gen zam, nou pa gen cha de gè. Sa nou gen nou rele. Sa nou gen pou nou ka sipòte. Bon, mwen menm, si m ka mete yon kò chango pou manje yo nan kwen, m ap mete l. Si se myèl m ka lage nan bouda yo, pile sòl la pou manje yo, e gèp m ap mete l. Si se ak poud pou m pran yo, m ap pran yo. Si se mò pwazon pou m pran yo, m ap pran yo ak kout zonbi. Jan l ye a, se yon batay peyi ye, paske nou pa nwi yo. Kisa nou nwi yo ladan l? Lajan nou pote ba yo ki nwi yo. Anben, fèmen mache yo a, pa gen pwoblèm. Se lajan n ap pote ba yo a ki pwoblèm pou yo. N ap achte nan men yo, n ap nou konsome, nou pa pwodui. Anben, lajan k pwoblèm, se twòp lajan nou fè yo fè ki fè y ap nwi nou konsa. Men si se pou yo rantre vin kòmande nou, Abinader, batay la pa piti pou ou. Chache kanpe w frè m. Si w pouswiv ti pèp tèt grenn sa ayisyen sa a, fyèl ou ap pete. Make sa. M pa ba w menm 1 an pou fyèl ou pete. Paske kote w rantre dwèt w la w mal rantre l. Kanal la ap kontinye, pa gen kanpe, se sa? Kanal la ap kontinye, pa gen kanpe e pa gen sa k ka kanpe. Bon, sa nou ti vire, mèsi. Mèsi. Ou pa pè pou yo pa sanksyone w, pou Abinader pa di w pa rantre sou sòl li a? Gade, mwen sa isi m ye, li te mèt pa antre lakay li a pa deranje m e li pa deranje pèp ayisyen an. Li te pou, depi kounye a, dabò li, men vizaj la nou wè l klè, m gen paspò m gen viza, l konn sa. Sanksyone m, sa m bezwen nan peyi l. Pou m sanksyone tèt mwen depi anvan l ta di pou l ta sanksyone. Pou m gentan sanksyone tèt mwen wi. On peyi lanfè ye, on peyi dyab sa ye kounye a. M rete nan mond lan m reklame dominiken, Abinader se li ki pi gwo dyab kounye a m reklame l wi. Pou sa l fè la, e li ki pi gwo dyab wi. Se li mwen e mwen k di sa. M reklame l pou pi gwo dyab. Mèsi.